janm fè rèv sa. Ok, bon. Ey. Mete 55 pou mwen. Pou 500 goud nan New York. Mete 24 pou mwen. Mete pou 100 goud. Mete 01 pou 100 goud. Mage yo mwen. E Mario a 25 goud. Ou fin marye yo, faktè? Ok. Mete sa pou mwen. Mete 2 8 kole. Mete pou 100 goud. Mete 25. Kèt! Mesye, pastè a sa. Monchè, pastè a, wè jis kote li vini. La li vini, vin jwe. Non, jodi a fò m al di Tonton Kayoli sa. Pastè a pa ka preche dimanch lan, l ap di nou piga nou jwe bòlòt, epi la li vin jwe bòlòt. Non, m al di Tonton Kayoli sa. Oh, kòman w ye? Nou la. Nou la, n ape debat. A men gade, monchè kote w la m ta prale la wi. Sa ki gen, sa ki gen, ki nouvèl? Monchè m jwenn pastè w la, kanpe devan ti bòk bòlòt la anba, l ap jwe bòlòt. Pastè Tiki Primo? Pastè a, pastè a. Mezanmi, mezanmi, ou kwè se vre? Wi, sa se yon rèv, sa se yon rèv. Dimanch lan pas kanpe, mezanmi, di nou piga nou jwe bòlèt. Si nou jwe bòlèt, se pita satan ye, ou jwenn pastè a? M jwenn li. Bagay sa fè m ay wè. Monchè Tonton Karilis, jan m wè li kanpe a, se jwe li vin jwe. Bon wè pou m ta va wè bagay sa. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, fò m ay wè. Mete 52 pou 100 goud. Ah, m te mande w boul sa deja. Ki boul silvouplè pas? Ki boul li ye silvouplè? Wi se mwen pas, se mwen pas. Ki boul li ye silvouplè? Ou konnen son lajan m vin chanje la, m ap di lonje boul kòb la pou mwen. Dayè pas, ou pa nan tèren, ou pa nan tèren foutbòl. M tande boul. Ki boul li ye silvouplè? Oh! Oh, Tonton Karilip, se pa tout bagay ou wè ki verite non. Wi se pa tout bagay m wè ki verite. Dèske m mete linèt la se avèg m ye, pa vre? Sa sa ye la silvouplè? Ki bank li ye? Ok, ok, ok. Wè? Paske ou tande, monchè son boul si. On boul si? Depi ou tande boul si e pa bon. Bagay si pa konn bon. Bon, pastè, pastè, poko menm silans pastè. Dimanch lan pastè, bra nan kò m, bra nan kò m. Tout preche w ap preche. Ou tande? Moun ki jwe bòlèt se pita satan. Ou vin kontan papa w. Ah monchè, se lè w piti tonton Karilip, sa w pa ka konprann filozofi la. Men kòman? Gade, pa di moun sa non. Pastè bon wi, pa panse se pou bòlèt la bon wi non pastè. Granmoun, granmoun, pa di moun sa non granmoun. Bon, pa si w panse se pou bòlèt la bon wi, m ap remèt wi pastè. Gade, tonton Karilip, m di w pa di moun sa, son boul si. Nou deja bon. Ok, pa gen pwoblèm pastè. Sèlman sonje pa di moun sa non. M pa di moun sa. Tande pa, m pa di moun sa. On sèl bagay, sèl legliz la m ap di sa. E poko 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 poko. Ou pa fin gade video tonton Karilis jiska prezan epi ou pa abòne, dim dan. Wap wèl make subscribe oubyen s'abonner. Aprè sa, peze ti klòch la, konsa chak video mwen lage wap jwenn yo chak jou. Like, kòmante. Bye bye! Merci.